Hello guys, jodi a m pot ti video sa pou nou, se pou m kapab moutre nou kijan lèzòm mechan, menm jan ke l di nan labib nan Matye 24, nan dènye tan an, lèzòm ap vin ensansib, ap vin renmen lajan, ap vin etc. Ebyen la a, se sa, se sa n ap viv la, moman sa se sa n ap viv. Mesye sa n ap gade la a, li tiye manman l. Li tiye manman l avèk kout kouto, swadizan di ke manman l, se te manman l ki ta fè l vòlè, ki ta fè l vòlè bèf, ebyen, li tiye manman l a kout kouto. Manman k fè l la, li tiye l a kout kouto. Epi li di, li pot tèt li ale, l konn sa l fè a. Se li k pote tèt li. Lè l fin touye li, li pote tèt li, li rann tèt li ba popilasyon an, e l di yo kapab fè tout sa yo vle avèk li. Touye l, rache l, fè sa yo vle avèk li. Ebyen, se pou m di nou kijan ke mond lan fini. Pa gen tan ankò. Tan an fini. Si nou wè yon moun kapab touye manman l lè fini pou l rann tèt li, sa vle di pa gen anyen ankò ki rete nan mond sa a. M pote ti videyo sa pou nou, n a va gade li. Gade l, n a va mete yon kòmantè e ban m avi pa nou. Kisa nou panse de tan sa a? Paske tan sa a, m panse nou pa gen anyen n kapab fè ankò, se priye. Priye, epi remèt rès la ba Bondye paske pa gen ankò. Si w poko abòne avèk chanèl la, abòne kounye a la, e n ap pote plis pou ou. Sa, si nou jis vle pa pataje ti videyo sa ansanm avèk ou. Nou gen plizyè lòt videyo, w a va gade yo, men kite yon kòmantè nan videyo sa, like li, pataje l ba yon lòt. E pa bliye, n ap viv nan dènye tan an. Fè tout sa w gen pou fè, paske pa gen tan ankò. Se pou yo konn priye, priye. Priye Bondye paske pa gen tan ankò. A la pwochèn, m ap kite nou sou ti videyo sa, epi n a wè ankò. Bye. An kite nou, m ap di w, lè m vin minote la menm jan, lè m vin minote la menm jan, jodi a la m minote a, chèf la voye chache l lakay li, pou l vin la, pou l vini gade m. Li vini, l fin gade mwen, lè l ap retounen rive devan legliz de Sousi, di lapriyè a moute, gras la desann. Paske lè w fè twòp bagay, pa plis ki fè l di sa. Ah, men li te di m nan fè m vòlè wi. Li te di m sa deja wi. Men men m te di l m ap touye l kanmenm. Paske. Ah, ou te di w ap touye l, Papouch? Wi, m te di l sa wi. Manman w wi. Wi, m te di l sa wi. Li te di m l ap fè m vòlè pou l sal mwen nèt, pou l retire m nan fanmi an. Li te di m sa wi. Ou mèt klere je nou, ou mèt gade. Men paske w te fè twòp bagay, Papouch. E pa vre, li ta di. Non, w ap bat li. Mwen di, menm semèn sa la, ou di manman w t ap benyen w, bouyi fèy, ap benyen w, tout bagay. E pa vre, e pa manti. Manti. M ale dimanch lan, jodi a fè 8 jou. Mwen desann Jiko nan yon teritwa yo genyen, m ale, mwen keyi yon sak pay zaboka. M fin keyi sak pay zaboka, lè m rive anba mòn zaboka a, m keyi li, m moute avè l. Lè m rive lakay mwen, madanm mwen di, Papouch, m p ap ka manje tout zaboka sa yo, lè tout fin mi, m p ap ka manje yo. M ap pran detwa, si w ap vann yon valè, ou mèt degaje w vann yon valè. Mwen di l anben, m ap chache jan pou m fè yon lòt sak pay, pou m voye al vann, pase aprè sa m p ap tounen ankò. Bon, Papouch, sa pa enpòtan. Kòman w santi w pou w kenbe kouto a pou yon granmoun konsa? Li pa ka goumen avè w, li pa ka fè anyen. Papouch, m se vis delege Miragwàn. Wi, m konnen, m te plake, e pou bèf la, e pou bèf la, wi, m te Miragwàn. Ok. Se pou bèf la. Ban m di w, ki moun ou te enfòme ke w ap touye manman w kanmenm? Non, pa gen okenn moun ditou. Pa gen okenn moun m ap sal, pa gen okenn moun m ap di anyen. Menm lè m te vòlè a tou, se mwen ki te mennen tèt mwen bay si w se mwen ki te di l, wi, men sa m fè, e mwen. Men nan moman tiye l la, kòmsi, nan moman tiye l la, ou pa t, èske te gen yon zen oubyen te gen yon kòlè? Non, pa t gen moun ditou anba. Lè m rive m wè poutèt matant mwen sot Pòtoprens yè, vandredi a, li vini anba, petèt y a di se li menm ki tiye li. Mwen pote tèt mwen vini, mwen di men mwen se mwen menm ki fè kòz la. Mwen di nèg yo al gade pou yo wè, nèg yo pa vle. M moutre yo kout a, yo pa vle, yo di m se manti. E yè swa w tiye l oubyen? Kounye a wi. Kounye a w fè li? Wi. Kounye a la m fè nèg yo desann, mwen tounen desann, mwen ale anba ankò, m ale m pote tèt mwen. Wi, non se mwen ki vin di sa wi. Non se mwen ki di sa wi. Tout nèg yo kouri desann, y al gade moun kouri desann. Non, monchè, m pa bezwen sal pèsonn moun pou yo di se moun ki tiye li, se lòt moun ki tiye l, se mwen menm ki tiye l. M mèt fè sa m vle. Kòman, kote w ba kout kouto sa a? Bò lestomak. Kòman w santi w Papouch w ap pike l? Ou te vin avèk kouto a pou te pike l oubyen pou te tiye l menm? Kouto a nan men nèg yo, depi anba m ba yo l. Wi, kouto a la, men kouto a la. Wi, m ba yo kouto a. Non, èske w te fè li pou te tiye l menm oubyen w te ba l, ou t ap ba l yon kout kouto pou tiye l? Non, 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 non. Non, non, tande sa l di byen. Kout kouto w ba li a, èske tiye w vin tiye l oubyen? Pou te blese l, èske w te vle touye l menm? Wi, m te vle tiye l menm. M te vle tiye l. Ban m di w, Papouch, èske manman w rekonèt se li ki te fè w vòlè? Wi. Se poutèt sa, se sa, e poutèt sa w tiye l. Wi, paske kay sa yo pa konn santi moun. Lè fanmi, lè zanmi rive nan kafou a la, yo pa konn vin gade m la kote m te ye la. Ou kwè se manman w pandan w nan prizon ki fè lage w? Kilès manman? Non manman m pa, oh, li te desann anba, anba, li chita yon jou. E li vini anba Sen Michèl, li chita, li chita l esplike, li di mare l pi fò, oubyen voye l kite peyi konsa. Chèf la te la, mwen menm nan prizon an dèyè a konsa, m ap tande l. Wi men e kisa li di si w lage, pou yo kenbe w paske si w lage w ap touye l. Ah men li mache di tout moun se mwen menm, li menm ki fè l wè l. Se poutèt sa m fè sa. Ok? Aprè sa m pa gen anyen ankò, non m pa gen moun m ap tiye, m pa gen moun m ap fè anyen, m pa gen anyen m ap fè moun okenn anyen ditou. Men nan moman ou vòlè bèf la, premye fwa ou te vòlè bèf la? Bon premye fwa gras a Dye. Premye fwa m fè sa. Dat sa yo poko konn tande sou mwen. Afè vòlè, afè moun, nan nwit lan, m te gon chapo nan tèt mwen, lè m ap sot nan dezafi la, m te gon chapo nan tèt mwen. Mwen wè m pap ka desann anba ale nan galèt. Mwen di m konn bwè ti gwòg mwen, mwen di m sou, m ap antre dòmi ka granmè. Demen si Dye vle, m a desann bonè, m va jwenn madanm mwen ak pitit mwen. L ale, depi kou m ap frape pòt la. Madanm ou pa okouran ou pa tiye madanm ou? Non ditou. Pa zèt anyen nan bagay konsa. An okenn moun, madanm mwen, lòt moun. E li menm. Ah, se mwen ki lave l wi. Li lave l, li te lave l. Li te lave l, li te lave menm. Se mwen ki lave l. Non, non, pa voye kote m. Se mwen ki lave l wi. Wi, kòde li a, wi. Wi, se mwen ki lave l wi. Non, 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 mwen lave l. Li minote, li minote. Ban m di w, èske w rekonèt kazèk la, ki sa l reprezante nan seksyon an? Chèf zòn nan. E wi. Ou pa janm konn gen pwoblèm ak kazèk la? Bon, mwen menm m pa konn gen pwoblèm avè l non. Ou pa konn yon kouri dèyè kazèk la konn konbyen fwa pou pike l? Oh, mwen menm kouri dèyè l pou m pike l, asasen m ye. Ou asasen toujou? Ou pa asasen? Non, kounye a m asasen. Men lè a m potko asasen. Ok, sa w te ye lè sa? Hein? Vòlè m te ye. Vòlè bèf nou te ye. Men ou te ou pran prizon deja pou moun ou pike deja. Ah ben se e batay nèg la tap batay avèm. Li pa konn si se mwen menm ki pikel, li pa konn si se mwen menm ki pikel, si se wòch ki fann li, si se e M pale avèw, m Non, nèg la pa konnen si se mwen ki pikel, mwen menm jodi a m di gon moun se mwen menm ki di se mwen ki pikel. Se m pa ka di se mwen ki pikel. Nèg la ka, kote l tap goumen vini an la, nèg la te ka tonbe sou yon wòch, wòch la fann li. M pa konnen wi. Se mwen ki tap goumen avèl, se mwen menm yo di. Oh non monchè. Non monchè, se pa mwen ki pike nèg la, nèg la pa kenbe ponyèt mwen pou di konsa se mwen ki pike l non. Kounya sa w pral vle pou lajistis fè pou w la menm? Ah ben touye pou yo touye m. Mete m menm kote avèk madanm nan depi lè m te fin fè sa yo te mèt pou touye m depi anba. M te pote tèt mwen tounen, m te vin bay ebre tèt mwen paske m konnen e ebre ka legliz, li ka pa la. Mwen tounen mwen di moun nan kafou yo konsa, monchè mwen touye ti masè ann ale. Sak fèm pot tèt m ale paske matant Fifi vin sot Pòtoprens vandredi a, li vin isi, sim kitel anba avèl ya di se li menm ki fè kòz la. Ok. Ou kitel ale? Kilès? Ou kite lòt moun ki sot Pòtoprens la ale? Non li poko ale non. Ok. Mwen menm se sak fèm te Poukisa ou pat kitel ale avan ki fè kòz la? Non non non, anben anben. Anben pètèt ya di son lòt moun tou pètèt ki tiyel. Kounya ou tiyel pandan l la ou tou vin pote tèt ou? Wi. Sa w ta vle lajistis fè pou ou menm? Anben nenpòt fason boule m nenpòt ak tout dife. Boule m. Misye pa gen bon sans? Anben la gen bon sans non. Li mèt boule m. E kòman w ap santi w? Kòman w ap santi w? Kòmsi swa pou y ap boule w, pou y ap pase mizè avè w? Mwen mouri pou fini tou. Se sa w ta renmen? Wi. Paske se kòmsi, se kòmsi ou satisfè tèt ou paske ou tiye, ou te vle tiye madanm nan ou tiye l. Wi, m te vle tiye l. E pa manman w ki fè w la? Wi. Grann ou li ye oubyen manman w ki fè w la? Ou te vle tiye l? Wi, m te vle tiye l. Donk poukisa w tiye l menm? Ah ben mwen tiye l paske l fè m vòlè bèf la. Dat sa yo pa konn soti pou ti vwayou. A di kounya la si w ta vòlè yon nèg mwen tout zanmi m yo rive la yo pa ka rantre vin jwenn non. Tout se deyò yo rete nan mache a la pou y ap relanme wi. Pitit mwen pral konpoze nan demen. Pitit mwen di manman m pap ka ale non paske y ap fè y ap fawouche m twòp. Ok papou. Paske papa l vòlè bèf. Y ap fè l, y ap, y ap, y ap fè, y ap fawouche l twòp, y ap, paske l vòlè bèf. Se mwen menm ki tiye l. Yo mèt fè m sa yo vle. Yo mèt fè m sa yo vle. Yo te mèt met dife sou mwen tou vivan, m pa gen pwoblèm non. Paske m konnen m fè l. Yo te mèt met dife sou mwen tou vivan, paske m konnen m fè l, m pa vle sal lòt moun. Mwen pote tèt mwen. M t ap pote tèt mwen bay chèf la.